Guys, nan videyo sa mwen pral esplike nou yon bagay ki trè enpòtan, ok? Pran san nou pou nou konprann sa ke m pral di nou an. Lè nou pral trade, se pou nou toujou chèche opòtinite, ok? Sa m vle di pa la, pa egzanp, lè w ap gade pati wouj sa la, candle wouj sa, ou wè a 4, a 3 zè 55, li te desann. Gade sa ki vin fèt, menm mouvman sa ki te fèt a 4 è 55 lan, ou wè, li vin fèt, ann di li te kòmanse, ann di li kòmanse depi a, I mean, 11 è 35 PM. Sa vle di kisa? Lè w antre nan yon trade, gade mitan sa a pou wè, kòman w ye? Sa vle di ke lè w antre nan yon trade, e pa paske w di, oh, jodi a m pral trade epi ou rale computer ou, oubyen ou rale telefòn ou, ou kouri al trade, no. Se pou w toujou ap veye opòtinite. Si w pa jwenn, ou pa rantre tèt ou. Pa konprann, e pa paske market la ap monte, pou al monte ansanm avè li, sa w tande yo pèdi kòb ou, bagay sa, ou konprann? Mwen menm, lè m ap trade, kisa m fè? M toujou ap chèche opòtinite. M chita devan computer, m ap swiv pou m wè si m ka jwenn yon okazyon pou m antre. Depi m pa jwenn li, mwen p ap antre. M toujou ap eseye, ap veye jan de okazyon sa, ou konprann? Tankou si l ap desann, li ba w desann nan. Si l ap monte tou, li ba w monte a. Depi m ap trade, m pa jwenn li konsa, m bay vag. Ban m di w pa egzanp, tankou, sa ki enpòtan se ke se pa pèdi, right? Pa egzanp, ou antre, ou pèdi, right? Epi tou, ou gen dwa, chak jou w al trade, epi w ap plede pèdi lajan. Epi tou, mwen menm, mwen vin trade, jodi a m leve, m pa wè opòtinite, m jis pa trade. An demen se ankò m vini, m pa jwenn opòtinite, m pa trade. E ou, men ou menm k ap trade, w ap pèdi. Epi, yon lòt jou ankò m vini, m fè 5000 dola. M gentan fè kòb pou mwa, wi. Ou pa konprann sa m di w la? Sa vle di ke fò w toujou ap veye opòtinite, ok? Mwen menm, depi m ap trade, depi m pa jwenn jan de opòtinite sa, m p ap antre. Depi m wè se konsa, l ap kreye rezistans, demand zone. Non, m jis kite l pase, m jan m ja. Lè m jwenn bèl opòtinite konsa, se lè sa m antre. Ou konprann? M pran san m konfime ke l ap moute, e l ap moute, depi w wè l ap moute, l ap moute. Epi gon fason tou yo konn ap desann oubyen ap moute, pa egzanp, li fè kòmsi l ap moute, apre sa li desann ankò, li fè, mwen m kite yo pase, m pa menm antre tèt mwen menm. Mwen m ap veye opòtinite, lè l ap ba w yon moute, li ba w moute a nèt, l ap vè, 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 opòtinite konsa m renmen. Lè l ap desann tou, li ba w wouj, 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 l ap desann. Men depi li ba w yon ti wouj, apre sa li tounen vè ankò, mwen m just kite ale, m pa bezwen l. Ou pa konprann? Epi se konsa w ap wè ke yo toujou di gen moun ki pa janm pèdi nan trade. I verite, i verite. Depi w gen prensip, ou gen dwa pa janm pèdi. Èske w konprann sa m di w la? Pa egzanp, like, mwen menm, depi m pa si ke l ap desann, wè si l ap desann konsa, l ap desann epi ban m vè, mwen m tou bay vag. M p ap menm antre menm. Oubyen si l ap desann, si l ap monte konsa, epi apre, li fè yon ti desann, li ban m yon wouj, m tou bay vag. Bay tan ou bay konsa, m pa pral pèdi kòb mwen. Ou mete m sou dout, mwen, l ap desann, mwen, ban m wouj, l ap ban m wouj, l ap ban m, pap m antre. L ap ban m wouj, kontinye ban m wouj, l ap ban m kontinye. Si l ap monte tou, l ap bay vè, l ap bay vè, m rete, m rete, ann ale, ann ale. Tankou pa egzanp, si lè m gade, men m pa kouri antre konsa, mwen, m pran tan m pou m konfime. Pa egzanp, si l ap monte, m wè l ban m vè, apre sa m wè l ban m wouj, m tou bay vag. M di, ah, yon lòt okazyon ankò. Pa gen tan, si w ap monte, monte. Men si m wè l ap monte vè, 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 m tou antre. Ou konprann? L ap kontinye, l ap kontinye. Mwen se konsa m trade, guys. Ou konprann? I mean, chache opòtinite. Ou leve jodi, ou pa jwenn opòtinite, ou bay vag. Se jan de opòtinite sa yo pou n ap chèche, ok? Wè tankou la, I mean, a 4 è 50, 3 è 55, li bay mouvman sa. Ou wè jis kilè li vin bay li ankò? Li vin bay li a, I mean, 11 è 45. M genyen nan toulede. Èske ou konprann? Tout lè sa yo ap fèt, m ap swiv. M pa antre. Ou wè jis kilè m pa antre? Lè l reban m li ankò, ou wè li te fè l, li vin refè l ankò. M t ap veye li. Paske si li fè l, l ap refè l ankò. Si m pa t jwenn li tou, m pa t ap okipe l menm, m pa t ap fè anyen. Èske ou konprann sa m di w la? Se konsa makèt la ye toujou ap, se pou toujou ap veye opòtinite. E tout sa l te fè, l ap refè l ankò. Tankou se yon larivyè, li pa bliye chimen li. E jan w wè l te fè l la, l ap refè l konsa ankò. Guys, m ap kite nou la, se te ti konsèy sa m te pote pou nou pou trade. Nou kapab, I mean, save ti lajan nou pou nou pa pèdi ti lajan nou, ok guys?